Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè ou pral gade videyo sa, e pa bliye ke w sou manman penmba ki se Machann Zen Ayiti. Jodi a se lendi 12 jiyè 2021, nou pote kèk pami gran pwen k ap domine aktyalite a. E n ap kòmanse sur le plan international, pi presizeman nan peyi Kiba, kote gen gwo manifestasyon, gwo mouvman nan divès vil nan peyi Kiba, e depi ayè dimanch 11 jiyè 2021 an, bagay yo te dejenere, e gen 2 medya entènasyonal ki menm pale de pi gwo manifestasyon popilè Kiba janm konnen depi yon bon bout tan. Nan sans sa, prezidan Kiba a, Miguel Diaz-Canel deklare l ap fè tout sa l kapab pou l defann souverènte peyi li an. Miguel Diaz-Canel menm ale pi lwen pou l di ke yo p ap dakò pyès mèsenè ke yo vann ak anpi ameriken vin kreye destabilizasyon nan peyi Kiba. Nan sans sa, prezidan an menase ke repons li pral bay manifestan yo p ap piti e l menm mande revolisyonè yo pou pran lari al kontrekare manifestan yo e pa neglije ba yo sa yo merite, paske li bay lòd deja. Bagay la tèlman te konplike nan peyi Kiba, ayè dimanch lan, menm dechoukay te genyen nan kèk magazen. Yon lòt bò, peyi Larisi ki ap dirije pa yon rejim diktati reyaji sou mouvman popilè ki genyen nan peyi Kiba a e l frape fò. Maria Zakharova, ki se pòtpawòl ministè zafè etranjè ris la deklare: Nou konsidere inakseptab nenpòt entèferans ekstèn nan zafè entèn yo nan yon eta souveren ak nenpòt aksyon destriktif ki favorize destabilizasyon sitiyasyon an sou zile a. Nou konvenki ke otorite kiben yo ap pran tout mezi ki nesesè pou yo retabli lòd piblik nan enterè sitwayen yo nan peyi a. Moskou kontinye e li ajoute ke yo ap kontwole ak anpil atansyon evolisyon sitiyasyon yo nan peyi Kiba ak ozalantou. Yon lòt bò, donk genyen majistra Miami an, Francis Suarez, ki mande pou gen yon entèvansyon militè entènasyonal nan peyi Kiba nan lide pou pwoteje plizyè milye Kiben k ap manifeste kont rejim an plas la pou yo pa al tonbe nan yon ben de san. Nan sans sa a, li plede an favè peyi Etazini pou ta kondwi entèvansyon sila a. Kisa k pral pase nan peyi Kiba nan jou k ap vini yo la, nan pwochèn 24 è ki pral vini yo la, nou poko konnen, n ap swiv de prè. N ap toujou rete o nivo entènasyonal, fwa sa n ap travèse lakay vwazen an Repiblik Dominikèn nan kad dosye asasina prezidan peyi a Jovenel Moïse. Prezidan dominiken an Luis Abinader mande kominote entènasyonal la pou devlope yon plan pou Ayiti e pou li pi aktif nan ankèt sou asasina prezidan Moïse la lakay li nan Pèleren 5 mèkredi pase a. Abinader deklare, m ap site, Kominote entènasyonal la dwe gen yon atitid pi aktif pase sa li genyen kounye a. Yo dwe trase yon plan pou sitiyasyon sa a pou byen ayisyen yo. Abinader te fè deklarasyon sa yo pandan yon vizit nan sizyèm batayon Hunter nan fò ki nan minisipalite Constanza a, pwovens La Vega. Li te tou pwofite okazyon an pou endike ke otorite ayisyen yo pa t mande èd pou Repiblik Dominikèn kolabore nan envestigasyon yo. Sepandan, li repete sipò li nan medyasyon san patisipe dirèkteman nan envestigasyon yo. Pozisyon nou an te trè klè. Nan yon moman opozisyon an te mande nou pou medyasyon e nou te di yo ke nou ta fasilite plas sa epi nou ta ede, menm ke peyi nou an pa t ka ale dirèkteman nan ankèt la pou rezon evidan. Donk, se sa ke prezidan Luis Abinader te deklare pandan inogirasyon li an nan yon pak. Paralèlman, gen medya dominiken yo ki fè konnen machann ayisyen yo krent pou pa gen grangou ann Ayiti si dominiken yo pa relouvri fwontyè a. Grangou ka touye ayisyen yo paske ti antrepriz pa gen pwovizyon ankò, tout stòk yo fini. E mwayèn ak gran antrepriz yo pa gen anpil ki rete apre asasina prezidan an. Majistra Dajabón lan Santiago Riberon deklare depi aprè prezidan Abinader te bay lòd pou fèmen fwontyè a, mache binasyonal la rete fèmen jiska nouvèl òd. Donk se konsa bagay yo ye. Vant nou aprezan depan de vwazen yo. Donk se konsa li ye depi yon bon bout tan, pou enterè pèsonèl, pou defann ti kòb pòch yo, yo prefere kraze pwodiksyon nasyonal la pou enpòte vant nou, pou enpòte diri kay blan. Donk sa son konpòtman restavèk ki nan tout kategori an Ayiti e menm lakay politisyen nou yo. Yo pap pè vann peyi a pou 2 grenn diri. Donk se vreman tris. N ap travèse pa bò lakay pa nou an Ayiti, kote se sousi k ap kontre, dan k ap sere pou pouvwa, kèk jou aprè asasina prezidan an. Donk se goumen, gwo batay k ap fèt jiska nan moman n ap anrejistre videyo sa a pou pouvwa. Donk sa fè wont. Enben aprè tout chirepit ki genyen ant aktè politik nou yo pou pouvwa, Menm aprè lanmò prezidan an, yo still pa ka antann yo. Se toujou tonton blan an k ap rantre pou vin mete lapè, pou vin mete ola, pou vin rale zòrèy ti nwa ak ti nwa, ti nèg tèt grenn ak ti nèg tèt grenn, pou di yo chèche yon solisyon. Enben nan sans sa, delegasyon an ki te ann Ayiti, li bay mo pa l, li di kisa k ta tonbe nan rankont sa li te gen ak divès sektè. Gen prezidan chwazi a, senatè Joseph Lambert tou, ki di gen espwa Paske nan reyinyon li di li te gen ak blan an, yo te voye l al rasanble plis moun toujou. Enben, ki sa blan an di? Nan dat 11 jiyè 2021 an, nan kominike sa a n ap li a, li di ke yon delegasyon ant ajans Etazini ak reprezantan ki sòti ant Depatman Jistis ak Depatman Sekirite Teritwa, Depatman Deta ak Konsèy Sekirite Nasyonal te vwayaje ann Ayiti an repons ak demand gouvènman ayisyen an pou sekirite ak asistans ankèt aprè asasina 7 jiyè prezidan ayisyen an Jovenel Moïse. Delegasyon an te vize sekirite enfrastrikti kritik yo avèk otorite gouvènman ayisyen yo e li te rankontre ak Polis Nasyonal Dayiti a ki ap mennen ankèt sou asasina a. Delegasyon an te rankontre tou ak Premye Minis pou yon ti bout tan an Claude Joseph ak Premye Minis deziyen an Ariel Henry nan yon reyinyon konjwen, ensi ke Prezidan Sena a Joseph Lambert pou ankouraje dyalòg ouvè e konstriktif pou yo rive jwenn yon akò politik ki ka pèmèt peyi a kenbe objektif pou òganize eleksyon lib epi ki jis. Nan tout reyinyon yo, delegasyon an pran angajman pou sipòte gouvènman ayisyen an pandan l ap chache jistis nan ka sa a e li te konfime sipò Etazini pou pèp ayisyen an nan moman difisil sa a. Etazini kanpe avèk Ayiti pou vin yon peyi ki pi an sekirite, pi demokratik. Sa se kominike ameriken yo. Enben nan bò pa l, senatè Joseph Lambert, li fè konnen ke gen anpil espwa pou l vin prezidan peyi a, selon sa l te deklare maten an nan jounal Premye Okazyon, Aprè yon reyinyon li di li te gen ak plizyè etranje, li fè konnen blan yo voye l al rasanble plis moun toujou nan tout sektè. N ap envite w koute. Se an fòs papa tounen, papa tounen an fòs. Ah anben papa tounen ankò jiskaprezan gen nèg ki te di papa tounen yo dezapwouve papa tounen e poutan ameriken yo di monchè son trè bòn inisyativ son se pou n kontinye travay ansanm tu es nous tu es les tu es l'ami des américains depi plis de 25 ans n ap travay ansanm avèk ou nous avons confiance nou gen konfyans nan ou. E ke fòk nou kontinye travay, ann chèche gade pou nou wè si nou te ka rasanble plis moun toujou. E nou konte sou ou pou ke w rasanble plis aktè toujou, plis moun toujou, ke swa nan sosyete sivil oubyen lòt pati politik ki pa adere. Ou pa wè menm Moïse entèvni maten an, Moïse pa chite sou mwen. Ok. Enben gen anpil espwa, gen anpil espwa papa. Gen anpil espwa la. Anpil, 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 anpil. Ok, ok, anben, ann pa lonje dwèt sou joumou an pou l pa koule. Donk, kounye a la, w ap prepare ou la, w ap konsète ekip ou, si w rele m la, se pou yon konsiltasyon, san nil dout. Non, e, koute, m pa an ond, pa vre? O, papa, w pa t ap pale nan radyo tankou Karayib, rele Bòb se nan jounal pou n pa pale a peyi a. Gade pwoblèm mesye. Ah non monchè. Salye peyi a, salye peyi a e prezidan Lambert, salye peyi a. Ah ben monchè m salye tout moun epi mwen di Bob se yon bon opòtinite pou nou la jodi a epi pou nou kontinye fè travay la nan pale avèk tout moun, nan rasanble plis moun etc. Très bien. Les rumeurs qui disent que nous avons été désapprouvés et autres etc. sont fausses. Dakò. E ke m kwè ke se yon estrateji ki ale dans le sens de fè, kòm te ka di w, krache sou yon inisyativ. E mwen kwè ke inisyativ yo, jeneralman, fòk yo pran yo. Inisyativ yo, jeneralman, yo trè bòn. E nou ap kontinye fè travay nou o plan enstitisyonèl, o plan politik. E n ap travay avèk tout moun. E pi, de toute fason, c'est le Sénat, le Sénat qui est maître de la question. Le Sénat a choisi, maintenant il revient au Sénat de prendre toutes les dispositions qui s'imposent pour fixer assermentation an. Il revient au Sénat tou de di ke li menm li p ap fè asèmantasyon an. Tout comme il revient à mwen menm tou pou m ta ka di, bon, je ne suis plus intéressé et que je continue à faire mon travail de sénateur. Ah ben, c'est les trois possibilités qui existent la jounen jodi a et ki devan nou. Mais de toute façon, ce qui est certain, c'est que j'ai pour devoir et pour responsabilité. Je suis très content que l'intervention du sénateur de l'intervention du sénateur Moïse ce matin, ki li menm rete koyeran a li menm e ki di, ki pale jan l dwe pale. Fòk nou kontinye travay avèk aktè yo. E ke se swa, se pa yon travay pou le sénateur Lambert, se yon travay pou le peyi. Se yon entèvansyon pou peyi a, se yon nesesite, yon nesesite menm pou ke nou kwè ke jan peyi a ye la, l'assassinat du président, nou pa kapab kanpe gade l konsa. Fòk des crimes konsa osi crapuleux, fòk li pa rete enpini, paske se yon trè movèz egzanp ke l ap ye. E se pa yon bon siy tou, menm pou les leaders à venir. Et la vérité doit être recherchée et puis les coupables et autres, et cetera, devaient être traduits par devant les juridictions compétentes. E sa enpòtan pou ke nou, ankò yon fwa, mande pèp ayisyen an pou l konprann ke gon nesesite jounen jodi a pou nou rasanble, yon nesesite pou nou mete ansanm, yon nesesite pou nou ale de lavan. Se sa ke m te kapab di. Alò, mezanmi, fò m fè yon ti blag ansanm avèk ou. E Papa tounen, pa vre? Wi, wi. Anben, li menm, wi, Papa tounen. Ou pa wè m fè espre m di w Papa tounen. Kòmkwa m panse, kòmkwa m ta panse ke m pa an dirèk. Yeah, Papa tounen e Papa ap chèche benediksyon Papa pèp la. Wi. Ah, Bob se atò. Bob se atò pou m ta rele l nan telefòn pou l pa ta tou pwofite branche m an dirèk. Mezanmi! Enben, papa e prezidan, heureux combat et je vous souhaite la bonne route. Merci beaucoup, merci beaucoup. De toute façon, m ta ka di, faisons pour le mieux. Dakò. Epi, nou pa gen okenn anbisyon pèsonèl. Si je peux servir la République, je peux toujours, à ce niveau-là, je pourrais toujours consentir le grand sacrifice pour servir la République. Wi. Si maintenant la République pense que c'est d'autres moun ki kapab sèvi li nan dòt nivo oubyen sou yon lòt fòm, ebyen, il faut que nou kapab konprann ke se nou tout ki pou mete ansanm. Se an nou mete ansanm, an nou gade ansanm, an nou wè devan, epi an nou kontinye fè dèy prezidan an. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo, genyen plizyè nouvo afekte nan diferan inite nan Palè Nasyonal. Cicéron se dènye, li nan tèt USGPN, li ranplase Dimitri Hérard, nou konnen ki gen gwo ankèt k ap mennen sou li. Luc Joseph nan tèt 4 Team, Peggy Toussaint nan tèt USP, Georges Emmanuel responsab kòdinasyon sekirite prezidansyèl. Desizyon sa a vini aprè mezi konsèvatwa ki te pran kont moun ki t ap dirije anvan yo. Lòt gran pwen k ap domine aktyalite a, jan sa te anonse, ansyen senatè Youri Latortue ak Steven Benoît prezante nan pakè Pòtoprens pou te ka reponn kesyon komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Bed-Ford Claude, nan kad dosye asasinay prezidan repiblik la Jovenel Moïse. Aprè anviwon 5 èdtan diskisyon, youn nan senatè yo, tankou sa toujou fèt, pa t vle bay twòp detay sou odyans lan. Plizyè militan politik ki t ap met animasyon pandan ansyen palmantè yo anndan tribinal la pa t manke mo pou met nan bòl premye minis ranplase a Claude Joseph. Yo egzije pou lapolis arete nan kad dosye lanmò chèf leta. Machann Zen Ayiti te sou plas, n ap envite w swiv kòman sa te ye. Ok? E m ta renmen tout jounalis yo kanmenm yo la yo poze kesyon. Donk, n ap senpleman di ke. Demen 11 è, n ap gen yon konferans de près ke n ap bay nan Dèlma. Fè ti pale ansanm avè n. Demen 11 è, poukisa demen? N ap fè yon konferans de près, gen twòp moun la, fò tout moun ka pran son an. N ap pale demen 11 è, ok? Ebyen ok. Jan w t ap gade a se konsa e deja nou ba w randevou pou pita pou yon lòt bilten enfòmasyon sou manman penmba ki se Machann Zen.